Jodi a se 17 oktòb, jounen kote n ap komemore lanmò Jean Jacques Dessalines. Men èske w konnen 20 septanm ki sot pase la, se te jou kote nou t ap selebre nesans potorik gason sa a? Vini m eksplike w. 20 septanm 1758 se dat nesans Jean Jacques Dessalines. Ironikman, m konnen Ayisyen an p ap pa mande w, kijan w fè konnen, èske w te la? Ebyen tande sa zanmi m. Avan ane 1758 la te chwazi, gen plizyè istoryen ki te konn evoke ane 1746, 1748 ak 1756 kòm ane Desalin te pran nesans. Men, selon istoryen Jean Fils Ledan, youn nan prèv ki pral fè istoryen yo pral mete yo dakò sou dat 1758 la, Se paske Zemire Morisseau Inginac, ki se madanm Balthazar Inginac, te fè depoze yon pyè sou tonm Desalin. Pou moun ki pa konnen yo, Balthazar Inginac se te direktè dè domèn sou Jean Jacques Dessalines. Sa vle di, se yon moun ki t ap jere tè Leta. Ebyen kèk ane apre lanmò anperè a, madanm ni ki se Zelmire te fè taye yon pyè pou depoze sou tonm nan nan do legliz Sentàn. Paske n konnen se la Denis Bazil nou plis konnen sou non Defile Lafòl ki te pran rès Desalin yo t ale antere l. Videyo sa disponib sou paj la deja, m kite l nan deskripsyon an pou nou. Zelmire te fè ekri sou pyè sa, CJ Dessalines mort à 48 ans. Kounye a, n ap vit konprann si n konn ane anperè a te mouri a ki se 1806, n ap jwenn byen fasil ane li te pran nesans lan. Pou 20 septanm nan, kòm jounen nou chwazi pou n komemore nesans papa nasyon an, se prezidan Jovenel Moïse ki te pran yon dekrè nan lane 2020 pou l dekrete jou sa kòm jounen Desalin. Men, li pa fin yon jou ki chwazi au hasard, paske nan yon ouvraj ki konsakre sou lavi Desalin ki rele L'Homme d'airain, otè liv sa ki se Brutus Timoléon, evoke gen yon sèten Jules Rosemond nan yon konferans yo t ap fè sou lavi Desalin an 1903 ki te evoke Desalin fèt 20 septanm 1758. Kounye a, sa m vle w kenbe nan tèt ou, lè w ap pale de dat sa a, ou pa kapab di se dat egzat kote Desalin te pran nesans. Men di pito se dat ki bokou pli pwobab pou nesans anperè a. Rezon an, se paske pa gen ase prèv apre dekouvèt tonm nan ki kapab fè istoryen yo mete yo dakò klè sou dlo kòk sou dat sa a.